platfòm Fernando Live yo. W ap swiv yon gwo show jodi a, entèvyou avèk Bob Cairo, nou wè nou tou ansanm. Nou konnen nou menm nan Fernando Live, nou la pou n pwojte sa ki bon. E se youn nan rezon ki fè jodi a nou kay Bob Cairo, wè. Atis la pa chanje, toujou, toujou reyèl, toujou reyèl. E bonjou, bonswa Bob Cairo, kòman nèg ye? E bonswa, bonswa a chak grenn nèg ki la. So, n ap salye tout moun ki pral gade show an, whatever lè li an. So, n ap di tout moun, e nan non Bondye, m salye yo, ni fi ni gason. So, nou salye tout fanatik, tout moun ki pa renmen m, tout moun ki renmen m. So, n ap di yo love. Bob Cairo, lè m di Bob Cairo, m konnen mwen menm, anpil moun k ap swiv nou la konnen w se yon atis. Andeyò de kisa? Kisa yon moun ka di de Bob Cairo? Kisa Bob Cairo ye? E Bob Cairo se yon jèn gason ki fèt 15 desanm 1988 nan lopital jeneral, ki grandi Petyonvil. E se yon nèg ki trè, kòman m te ka di, ki janti, dèfwa ki brit, sitou lè moun anmède m. Pandan m ti kanpe la, m konnen gen anpil moun ki renmen gad ti bout videyo yo, sitou lè w fache, ou gon jan, ou gon jan w reponn moun, gon jan w pale a moun. Yo, yo, lè sa, ou konnen m gen 2 pèsonaj. M gen 2 pèsonaj m ap vann. M gen Demi-Dieu, m gen Bob Cairo. Le pli souvan, m toujou bat pou moun kwaze ak Demi-Dieu. Paske Demi-Dieu saj, misye real, misye yo. Men Bob Cairo se yon delenkan, se nèg lari a. Sa vle di m pa janm vle ke yon moun kwaze avèk Bob Cairo. Paske Bob Cairo ap dedouble yon moman. Tankou yo, w ap wè tout ti bout videyo y ap mete sou rezo, y ap mete sou stati, se Bob Cairo k ap dedouble. Men lè se Demi-Dieu, w ap wè entèvyou a fèt nice, w ap wè Bob Cairo, w ap wè Demi-Dieu, yo, se yon lòt bagay. Jodi a se Demi-Dieu a la. E dè ke m ap fè entèvyou, but les deux. Paske sa va depann de kesyon. Gen kesyon Demi-Dieu a p ap reponn, gen kesyon e Bob Cairo ki. Ok, nou wè, Bob Cairo se yon nèg ki relax, se yon nèg ki reyèl tou. Yo, avan mwen kontinye, m antre danble nan entèvyou a, m ap di w, dèfwa, e m konn gade ti entèvyou yo, m konn di, oubyen ti bout videyo, m konn di, yo, m pa atann de sa de Bob Cairo. Dèfwa m konn fè yon ti kritike w, men an reyalite, m dwe avwe w, ou se yon nèg ki reyèl, man. M apresye yon moun ki reyèl. Lè w ap viv, ou pa montre moun, ou pa vann yon imaj ke w pa ye. E menm si yon moun ta gen pwoblèm avè w, l oblije respekte sa, l oblije apresye sa tou. E mwen, m twouve li pi nòmal lè w vann moun ou ye a, lè w vann pèsonaj ke ou ye a. Paske, yo, lè w vann moun ou ye a, ou pa gen okenn kont randi pou di a, pou reponn a pèsonn. Paske, yo, mwen m pa vle kòmsi m pral fè yon bagay pou m ap di, yo, ban m sa m al fè tèl bagay, apre sa m remèt ou l. Epi kounye a lè moun wè m, kounye a pou yo wè se yon lòt bagay diferan. But m vann mwen menm, m vann vrè pèsonaj ke m genyen an. M vann tout sa ki nan antouraj mwen, m vann mwen menm, tankou anvan nou vin la, sa m fè, m leve bonè, m fè yon ti pwòpte nan chanm mwen, epi m start machin mwen, m al bwè kafe nan lari a, epi machin ap pase, se kenken, Bob Cairo, Demi-Dieu, bagay. Yo, moun yo di m, yo, misye dwòl, misye toujou rete menm jan. Kòmsi, yo, misye vin bwè kafe menm kote a chak maten, misye vin manje ze, misye vin manje. Yo, that's me. M pa oblije fè sanblan ke m se yon nèg k ap viv, yo, m viv vi m. Ou pa oblije fè sanblan yon nèg k ap viv yon vi de luxe pandan an reyalite. Pandan se tan, m pa genyen l vre, but mwen m viv vi m, m viv reyalite m. Paske yo, m ap swiv Jamayiken yo, man. Nèg yo viv vi yo. Gen nèg ki gen milyon la, patnè, men nan Jamayik la, la brother. Li rete nan menm geto li te fèt lan. Sèlman ou wè kay li gon amel, kòmsi yo wè kay la vin yon jan. Gen chanjman ki fèt, men nèg la mennen menm vi an, men nèg la toujou manje yanm, li toujou manje patat li, li toujou manje bannann li, wè sa m ap di w, man. So mwen menm, yo, brother, rap kreyòl pa gen lajan ladan l. Ki aparans ke nou ka vann? Wi. M sipoze. Men, e nou itilize rap kreyòl pou n fè kòb. Gen anpil moun ki fè l. Gen moun ki fè lajan. Zanmi, m p ap ba w manti, rap kreyòl pa gen lajan ladan l. Rap kreyòl pa gen yon dola. Sof ke gen atis ki fè staff, ki gen de moun k ap fè de apwòch pou yo avèk lòt endistri, whatever sa l ye an. Epi, avèk letan nèg sa a kòmanse gen ti sponsor. Men sponsor ke yo ba nou an, ou mèt kwè m zanmi m, sponsor sa ou mèt te gen 50, li pa ka regle sa w sipoze regle zanmi m antanke atis. Men lòt, nèg la ka gen lòt aktivite l li pa di moun. Men mizik Ayiti, li pa mean nothing. But ou jis fè l pou lanmou, ou fè l pou li ba w. Paske kisa mizik nou benefisye? Mwen m benefisye de Benefisye popilarite a ba w yon pakèt koulwa, li ba w yon pakèt kòmsi, pa egzanp, gen dwa gen tire la, m rive la, e lè moman m wè de twa nèg la, yo di, yo mesye poze, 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 men sa e demi-dieu a mesye, yo fè pa sa demi-dieu a mwen. Ou wè nèg pran machin mwen, nèg pran moto, y ap ouvè pou ban m pase. Gen dwa gen gwo manifestasyon, tire bagay, machin mwen pase san l pa gen anyen. M konn nan lari tou gen bagay k ap fèt vè inè, dezè di maten m konn sot jwe. M wè de se aksyon k ap fèt nan zye m, epi lè yo rive sou machin pa m nan, yo, oh, sa, oh, respè atis, ou mèt ale wi. Epi yo, sa yo li ba nou pasaj, nou jwenn ti fanm. Nou pa bezwen koze, nou kase kap koblip. E kisa ankò? Mizik pa ba nou nothing. But mizik se mete may, mete de staff sou pye ki pou fè koulwa yo pou ou. On nèg tankou m ki chwazi viv pou kò m, m chwazi mennen w kòmsi yo, de A jiska Z, depi prèske 12, 13 ans, m ap frape jiska kounya. Yo, brother, m pa janm gen yon staff, yon manager, oubyen yon frè, oubyen yon sè k kanpe pou mwen. E mwen ki fè tout afè m de zòtèy o cheve, jiska prezan m la. So, lavi a se kwè nan tèt ou man, vann moun ou ye a. Kwè nan Bondye, l ap toujou ba w enèji pou w toujou degaje yon bagay ki pozitif sou tout moun. Paske, yo, gen anpil moun ki p ap renmen w. Gen anpil moun k ap renmen w. Jezi te vin la, li t ap fè yon pakèt mirak, nèg yo pa t renmen l. M pa oblije jwenn tout moun renmen m, men ti pati ki renmen m nan, m ap travay pou m fè l renmen m plis. Yes. E depi kilè Bob Kayou ap fè mizik? Monchè, jan m sot di w lan la, man, m raple m, premye vibe mwen fè, tout moun aplodi m, li te ka nan 12, 13 an. Lè sa m te kòmanse fè l nan zòn sa a kote m ye la, se la m fèt, la m grandi. Men, nèg nan zòn nan ki pi gran te konn vin chache m, mennen m al freestyle a lòt timoun lòt kote. Alepòk, freestyle la se te ragamòfin, gonfle gòj, konn sa m ap di w. M te toujou anraje, epi gwo parèt mwen se nan Planèt Kreyòl. M t al freestyle, yon epòk te gen freestyle, te gen Tito, te gen yon pakèt lòt nèg, but m t al freestyle, e m te fè tout moun wè talan. Men apre sa tou, m fin rekonpanse, m di yo, fòk mwen kenbe men, fòk m frape rèd pou m rive avèk sa m ap fè an. Se freestyle, se nan fè freestyle ki fè w wè ou ka fè mizik, ou renmen mizik, se li ki entegre w ladan l? Yeah, paske atravè freestyle, nan fè freestyle depi lakay mwen, e manman m te konn gen pwoblèm sa avè m, lè m ap manje m te toujou gon, swa m pran kiyè a m ap bat tab la oubyen bouda ponyèt mwen oubyen m ap frape, m ap gonfle gòj mwen, m ap chante. Epi de la tou m di yo man, m gen vibe. Men, yo brother, youn nan pi gwo fòs ki egziste, ou bezwen gen konfyans nan tèt ou. Ou bezwen konnen gon èt siprèm ki egziste, ki la. Ou dwe l respè. Ou dwe fè tout sa ki bon, tout sa ki pozitif nan antouraj ou. Epi w ap wè tout enèji pozitif yo ap akonpanye w nan sa w ap fè a. Zanmi m, depi lè an, m ka di w yo, m gon vibe anraje. M ka di m diferan de tout rapè ki gen la nèt nan endistri an. M diferan de yo. Atravè vibe mwen, pale m, konpòtman m, mizik mwen, I'm different. Nèg yo konn sa, sa vin fè ke gen yon pakèt moun ki pa renmen m. Gen yon pakèt moun ki pa renmen m. Sitou Ayisyen renmen moun ki fake, Ayisyen renmen moun ki pa reyèl, Ayisyen renmen moun k ap vann yon bagay ke l pa ye. Ayisyen renmen sa anpil. W ap wè majorite atis nou gen la yo k ap vann fake, w ap wè yo gen plis follower ke tout moun. W ap wè yo gen plis sponsor dèyè yo. Yo renmen aparans. Yo renmen aparans. Ayisyen renmen sa k pa vrè. Ayisyen renmen sa k pa vrè, but mwen menm, m se youn nan moun ki pi meprize nan sosyete mizik la. Men pou mwen menm, m se nèg ki pi gran nan mond mizikal la. Brother, m gon bagay ke m gen pou m fè nan HMI sa. Jodi a konbyen? Jodi a 10 ou 12, m pa konnen. Veye m. M gon bagay pou m fè nan HMI sa, zanmi m. M ap fin fè l, m p ap pran respè nan men pèsòn nèg. Paske tout nèg konnen m bon. Yo jis ap fè sanblan. Yo inyore m paske m se ti nèg. M se ti nèg ki fèt sou Boudon. M se nèg Petyonvil tou. Le pli souvan lè w fèt Petyonvil, depi lontan m toujou ap tande l, depi lè m timoun, lè w fèt Petyonvil, pou moun yo ou pa real. Pou moun yo tou ou pa atis. Paske pou moun yo nan tèt yo bon rapè a sot anba. Men non, m se sèl grenn rapè k kenbe Petyonvil jiskaprezan. Depi aprè lanmò Black Alex, nou pèdi Easy One, nou pèdi yon pakèt nèg ki t ap mache avèk vibe Petyonvil. But tout nèg sa yo ale, se grenn mwen menm ki rete la nan moman. K ap vibe Petyonvil e k ap reprezante Petyonvil nan tout sans. E m gon mizik ki gen pou l sòti la k rele Bo m ankò. Sonje m di nou sa jodi an la. Bo m ankò, veye m. Sa tou hit. Non monchè, sa kite hit nan blokis li pran la pye. M toujou fè hit. M toujou fè hit, medya bòykote m. Gon pakèt medya, m ap voye mesaj la pou yo. Lè m fè sa k bon, yo pa poste l. Yo pran tout sa ki negatif de mwen, yo poste l. Mwen m gon medya la, mwen menm nèg la e baz mwen li ye, nou grandi ansanm Petyonvil. Misye pran plezi l nan sa. Misye pran plezi l nan sa, e se yon nèg patnè men, m pa byen site non l la. Misye se yon nèg bòdè men, yo, tout sa m fè ki negatif, misye poste l. Tankou avan yè m fè yon live pou m esplike avèk yon videyo mwen gen ki sòti ki rele Mwen pa t sou twonpe w, avèk yon demwazèl ki mande m lanvi chante. Demwazèl la di m lanvi fè mizik, m di cheri, depi w gen vi, ou gen souf, ou vle, ou ka. M rele l, m travay avè l, nou fè yon bagay. Se vre, se premye aparisyon moun nan, premye parèt li dèyè mikwo. Gen de vibe li pa genyen, gen de anbyans, ou di mwens, gon jan l pa alèz. Zanmi m, li pa alèz, li pa nan anbyans lan. Se tou nòmal pou moun nan ou pa retwouve l. Ki atis la? Baz, il suffit, depi moun nan fèt avèk don, li fèt avèk don an nan li. Kòmansman l ap bèl. Men depi moun nan se anvi l anvi vin antre, li pa gen dwa kòmanse bèl. Kòmansman l p ap bèl. Men tout bagay se travay, man. Ki moun nan ki te fèt tou konn li? Ki moun nan ki te fèt tou mekanisyen? Ki moun ki te fèt tou doktè? Ou al lekòl, ou pèdi yon tan, ou aprann, ou vin moun ou ye an. But avèk le tan moun nan ka vin sa l vle. Depi l kwè nan tèt li, l kwè nan objektif li, zanmi m. So m travay avèk dam nan, nou reyalize yon bèl videyo kote ke gen yon demwazèl ki te jwe videyo an, li rele l Fatra. Yon mizik Fatra. Epi li tag mwen, li tag atis lan, e demwazèl lan ki te mande m feat lan. So, m te al fè yon ti pale nan yon live pou m esplike bagay lan. Zanmi m, ou konnen tout platfòm yo pran pati ki pozitif yo, yo pwomot li. E m wè l sou stati tout moun maten an, sa fè m plezi. M wè l sou TikTok, kote ke m t ap pale de kolonèl, m t ap pale de yon pakèt bagay. Ou konnen sèl grenn misye pran pati kote m ap pale lèd, m ap di what the fuck, m ap pale yon pakèt bagay, se li l poste. Nèg ou te konnen ki alèz. Nèg ki pi konnen m, ki pi alèz avè m, nèg ki pi real, ki, e pa real, m pa jije real. E mwen k real. Nèg ki pi konnen m, nèg ki pi bagay la patnè, ou wè sa m ap di w, se li k pran pati negatif lan l poste. Epi l fè moun y ap lapide m. Pandan tout lòt platfòm yo pran pati pozitif yo, yo poste. Zanmi m se pou m montre w nèg sa pa zanmi w vre. Men m pa gen foli pèsonn platfòm ki pa fil mwen poste m. M tou ba nou l. Pase m gentan demi dye, m gentan au-dessus de les hommes. M domine tout bagay. E bon, pandan w ap di sa, sa vle di ou wè sa kòm yon bagay ki deranje w, ki agasan. Ki youn. M ap di l la, ou wè m fristre. E jou m jwenn li anfas, m ap di l sa, depi l nève m ap frape l men nan figi l. Fò w pa bay frap. E bon, ki pi gwo, sa se youn pwobableman, men ki pi gwo imilyasyon ou pran nan mizik, nan vi w, ou konsidere, alò ou menm ou pran l kòm imilyasyon, petèt yon moun gen dwa pa pran l, ou di mwens ou ka itilize sa w pran kòm imilyasyon tou, ou itilize l kòm yon pon pou avanse, pou w pwogrese. Ki pi gwo imilyasyon ou pran nan mizik? Monchè, pi gwo defèt ke m fè nan egzistans mwen, pou mwen, nan mizik, nan vi m, se yon masisi bounda fon k rele Mendel ki te chwazi fè yon bòz sou mwen. Pa koupe anyen. Li chwazi fè yon bòz, m leve yon jou maten, m jwenn non m sou tout rezo kòm masisi. Bon dayè m fè vi m m ap goumen menn. M fè vi m m ap mande moun prete. M fè vi m m ap vann, m ap plane. M fè vi m m ap mande pou m vann pèsonaj ke m ye an. M se yon moun ki redi a tèt mwen pou m vin mete tèt mwen nan milye sa kote m ye an la. Paske m se yon rapè, manman l mouri kite l depi 12 an. Depi 12 an papa m bese lèbwa. Si m te vle masisi, m t ap masisi depi a 12 an, 13 an. M pa gen pwoblèm ak yon moun ki chwazi fè masisi, m pa gen pwoblèm ak omoseksyèl. M pa gen pwoblèm avèk diferans. Kòmsi, yow. Oryantasyon seksyèl moun. Pèsòn pa deranje m. Il sifi ke w kenbe ling ou. Mwen m prè pou m, tankou yow. M gon bagay m te konn di. M te konn di m p ap di lajan de moun sa yo. Ou wè sa m ap di w? Epi avèk letan m wè mond lan enfekte, se yon viris li ye. Moun ou pa ta panse, moun ou pa ta tann. M di oke pa gen pwoblèm. Jan mond lan vin ye la fò m viv. M di l a tout moun. Kenbe pozisyon m, kenbe pozisyon m. Respekte tèt ou, m ap respekte tèt mwen. Dèke w dedouble, m ap kraze w yon fwa. E tout moun konnen l. Ou wè sa m ap di w? So, m leve yon jou maten, men, m jwenn non m sou tout platfòm kote ke pèp ayisyen an pran l, yo pwomot li. Jiskaprezan gen nèg ki wè m nan lari k ap rele m mari entèl. Men m frape men nan figi plizyè wi. Gen lè yo di l yo pe sou plas paske depi m desann machin nan m ap boure men m. Ou wè sa m ap di w? Paske yo moun ki kawòt yo n konnen yo, nou pè di l, yo gen 50 mil sponsò, y ap byen pase, y ap byen vire. Nou wè yo, n pè di yo sa. Men mwen m pa gen yon dola nan bounda m, se mwen n chwazi rele kawòt. E m pa gen pwoblèm a oryantasyon seksyèl pèsòn. Men kenbe pozisyon w. Ou wè jan m te di w lan baz. Sa vle di menn pi gwo imilyasyon pou mwen se sa, se paske m leve yon jou maten tout moun ap derespekte m, tout moun ap rele m konsa. E fanmi m sa te choke yo anpil, paske yo wè mizè ke m pase, yo konn kijan m, pandan tout lè m popilè a la m konn dòmi san manje. Tout lè m popilè a la baz, m konn leve m pa gen yon dola, konn sa m fè m rale pòt sa yo m fèmen l, m pase invètè m, m ap gad ti komik san rete. Lè grangou a mòde m, m patnè m ouvè frijidè m bwè ji. Si m gen lèt m bwè lèt epi m monte kabann mwen m kouche. Paske ou konn sa m vin dekouvri? Gen nèg ki ba w 20 dola lontan, lè w potko, lè w te anonim li pa t ap di anyen. Men dèke w vin atis li ba w 20 dola, li pral repete l. Jou w kan pwodwi w tèl, m se entèl, m gen tèl tit. L ap di bon tenten, avan m bay tenten an 20 dola, l ap di, m misye. Ou wè sa m ap di w? So m kenbe grad mwen, m kenbe respè m. Si m te gen foli fè pati de nou menm, m t ap lwen nan karyè m paske m toujou di nou sa m fèt Petyonvil, yon zòn ki pa t janm gen respè. Enben m goumen antanke rapè, m bay Petyonvil respè pa m nan paske mwen menm mwen pase san m pa pran tap, san yo pa redi cheve m. M pase avèk tanperaman gason. E m ap mouri ak tanperaman gason. M pa gen pwoblèm ak pèsòn. Men kenbe pozisyon w. Se pi gwo imilyasyon m pran, li enfekte fanmi m, li enfekte zanmi m, li enfekte tout moun ki nan antouraj mwen. Mwen menm bagay sa sou m konn dòmi konsa bagay sa nan tèt mwen. M di yow, poukisa yon moun chwazi fè yon moun yon bagay ke ou pa menm rekonèt, ou poko janm wè avèk zye, ou annik leve yon jou maten, ou deside ou di yo, ban m blaze misye. Men si w te konn istwa m, ou pa t ap fè sa w fè a baz. Si w te konn pakou m, si w te konn kote m sòti, kiyès mwen ye, si w te konn pou konbyen moun m ap goumen, ou pa t ap fè sa w fè a. E mwen menm m toujou di tout moun sa, m gen pou m konvèti nan yon ti tan ankò. M gen pou m remèt Bondye lavi m, pou m retounen legliz, pou m batize, pou m fè rès tan m m ap fè mizik pou Bondye. M t ap vini. Tande wi, m ap fè mizik pou Bondye. Aprè albòm sa m gen pou m sòti la. Albòm mwen an fini deja. M gen youn ki pèdi la. M gon ti tèt pete la k gon vye studio men li pèdi albòm mwen. E m gen youn la. Bondye pou mwen, m son nèg men kijan m ye baz mwen. Epòk m te nan voksal mwen, si m rele yon fanm la, m di yo, Yann ap renmen, sa k gen ou sou trip? Wi. Tcheke m, tcheke m. Li mèt di m wi, m konnen sex friend yo men defo yo. Pandan l ap vin wè m nan l jwenn ou l te pi anvi w l pase wè w pito. Ah m gen règ, m pap ka vini, manman m wè m li fè m tounen. M rele 3 fanm ansanm. E konsa m te konn fè l. Ou pa vini m pran, sa pa vini m pran. M toujou gon kou, yon dènye grenn kou rezèv. Wè sa m ap di w? Sa vle di, pou albòm nan, m te gentan fè 3 albòm. Depi w wè yon nèg fè yon studio, l di m rele m vin vizite l, premye bagay m fè, m di yo ban m eseye l. M fè yon 3 mizik m ale. Demen m tounen m fè 3. Apre demen m tounen m fè 4. Paske m gen yon enèji ke pèsòn p ap janm gen. M pa konn nan jenerasyon k ap vini an, Bondye ka toujou fè l pase nan yon lòt. Men pou le moman, m se atis inik ke mizik ayisyèn nan bay ke gen anpil p ap janm kapab. Se sa k fè mizik ki rele Bon m ankò a, m di nou veye m. M gen m kraze etchèmay sa avè l. Veye m. Sa n pa t atann m ap fè. So, m te gen 3 albòm, misye pèdi youn. M kontinye youn yon kote la, nan Sound Studio, m ap fini avèk li. Si Bondye ban m posiblite, si m jwenn sponsò, si m jwenn kout men, m ap sòti 7 jiyè si Bondye vle. Menm jou 7 jiyè a m ap tou kite mizik. Sa e desizyon m pran, e pa fanm ki voye m al fè l, menm jan Rocky James, e pa kòmsi yon bagay yo di m, e pa yon bagay yo fè m. Se mwen menm, daprè a rèv ke m ap fè, daprè sa m santi nan may mwen, m wè m sipoze yon moun ki legliz k ap pale de Bondye, pa pale de mond sal sa a. Wè sa m ap di w? E lè sa a m ka padone moun sa ki te fè bòz sou mwen an. Men si toutotan m nan mond lan la, m kwaze l pou doulè w. M di lapolis sa, Jovenel konn sa anvan l mouri, tout moun konn sa. E m ta pral vin sou pati sa, bon, ou tou eksplike l, m ta pral di w èske se te yon bagay emosyonèl, lè ou di si gon bagay ou anvi fè, ou pa fokis sou viza, e ou anvi bay Bondye lavi w. M panse gon anpil moun, gen anpil moun ki pral gade nou la, k ap swiv nou la, wi, ki renmen ide a. Pa egzanp, m gen moun nan antouraj mwen ki kwè nan legliz. On nèg tankou m ki kwè nan legliz, m renmen ide a. Men, m te vle mande w sa, èske se yon bagay emosyonèl ou nan yon sitiyasyon sa konn rive? Moun di, Kayou depresif man, Kayou trè, li nan moman depresyon, li pa jwenn viza. Yo, kisa k viza? M pa egri de pèsòn. Ou konn poukisa m te ka tiye yon moun pou yon viza? Se si m t ap wè m fin touye w menm kote a m pran viza m monte la, m antre, lè m gade m wè kreyatè a sou twòn li, m wè Jezikri agoch, m wè le, m wè, m wè, m wè, m wè 24 vyeya, m wè tout moun yo nèt, lè sa m ap di yow m byen tiye misye. Viza pa mennen m ankenn kote menn, m fucking sou menm bout sòl lan. Men ban m poze yon kesyon, ou konn al legliz deja? Ou soti nan fanmi moun ki konn legliz oubyen ou konn li bib? Paske mwen gen de ekspresyon w ap itilize la, se nan labib. Zanmi m, anvan w ale la m ap moutre w machin mwen m gen bib, chanm mwen gen bib. M renmen Bondye nan tout sans. M pa byen konn kijan. Depi lèzòm di yon bagay li manti, paske dyòl nou pa bon. Jezi, whatever jan yo rele l lan, m kwè nan èt siprèm nan, m kwè nan moun ki te vin rachte nou an. Zanmi m, m konn pawòl lan. E m pa fèt nan yon fanmi kretyèn, men m jwenn manman m te katolik. E m jwenn manman m tou te konn ap moute sou montay al priye, lè sa tout lè sa m te avè l, m te timoun, m te ka nan 9, 9, 10 an, men te gen ti konesans, m te konn sonje manman m konn mete m sou kou l al legliz, sou montay, fè jounen ap priye, m konn di l ann ale solèy la cho, li ouvri yon sak l ap priye san rete, m di yow men kiyès manman ap priye la menn? Epi avèk letan m vin wè grandè Bondye sa manman m t ap priye a. Granmoun ou konn sa m fè frè m? M al legliz nòmal, malgre ou wè m popilè la a. Le dimanch maten w ap wè depi 5 è la bò pòt mwen ouvè tout moun sezi. Yo etone, yo di gèt, yo pa t kwè misye te ka vin popilè nan nivo sa pou l toujou al legliz. Tout moun legliz la renmen m anpil. M mèt vini pa gen plas moun ap leve ban m chita. E pa paske yo pou atis la non. Yo, ou wè sa m ap di w. Sa vle di, yon moun ki nan nivo m, ki gen tout mond, anpil moun renmen w, ou ta sipoze pou dyab la. Paske 85 pousan moun k ap fè mizik nan mond lan, trè dyabolik. Dyab la posede yo. Yo ka, gen ki pa rann kont, gen ki gen konesans ki fè alyans avèk li. Men mwen, m chwazi vann tèt mwen trè pozitif, m chwazi kwè nan Bondye, m chwazi renmen moun mwen ye a, m chwazi renmen moun ki bò kote m, m chwazi pataje a moun ki kote m. Pòs lan m te fè an, gen moun ki mal konprann li. M di, anpil moun ap priye pou m jwenn viza, m ap priye pou m tounen legliz, pou m sove nanm mwen. Zanmi m, lè m di anpil moun ap priye pou m jwenn viza, m plen moun k ap priye pou m jwenn, menm fanmi m. Paske, m jan m toujou di l nan tout entèvyou m, fanmi m depann de mwen. Y atann pou m jwenn yon viza pou m gon ale mye pou m ede yo pi byen. Pitit, manman pitit, zanmi, yo, lòt antouraj. Men mwen menm nan tèt mwen e pa sa l ye. Ou konn sa lè m dòmi m toujou nan tèt mwen. M toujou santi gon bagay ki k ap vini, ki ap tèrib. Yo baz. Men Bondye tande m kote m chita baz. M poko janm dòmi pou m anpè. M toujou santi gon bagay k ap vini. Paske m te fè m te fè 2 rèv avan 12 janvye, aprè 12 janvye m fè yo ankò. M santi se tè a k ap pran dife kòmsi yo tè a ap pran dife, moun ap boule, moun ap rele anmwey epi men m ap fè yon jan pou m sove tèt mwen. M pa janm kapab. Epi m wè gon moun, kòmsi yo, syèl la gon, gon, gon pèsonaj ki sou gwo cheval blan baz. Kòmsi l briye moun pa gade l non. Tout moun leve tèt yo, m ap lonje men m pou l pran m. Tank m ap lonje men m mwen m ap antre. Tank m ap lonje men m m ap antre epi l avèk yon baton li limen epi l ap lonje men l pou l pran m tou. Tank l ap lonje men l m ap antre. M fè rèv sa aprè 12 janvye m te kouche sou yon tèren ki gen anba nou tout te kouche atè a. Pase 12 janvye fèk pase jodi e nan demen m fè rèv lan. M esplike yon pastè li te di m yo si m te ou menm m te remèt Bondye lavi m. Men depi lè a m ap fè de se rèv dwòl. M pa janm esplike moun yo, m kenbe yo men m konnen m gon apèl. M still kenbe paske yow pou m kite mizik kounye a gon pakèt bagay m gen m fè. Kisa l ye? M pa t ann afè a dyab, m pa t ann afè a pèsòn moun. M pa al jwenn Bondye san m pa dwe pèsòn. Sof ke, kisa m pral bay pitit mwen manje? Kisa m pral bay fanmi m yo manje, frè m, sè m yo? Kijan m pral jere yo? Kijan m pral jere antouraj mwen, manman pitit mwen yo ki toujou ap takse m, kijan m pral jere yo? Men avan tou, Bondye gen yon plan pou tout bagay. Dè ke m vin jwenn nou, gen dwa m fè plis lajan ke lè m te la. Konsa tou, Bondye konn pase w nan yon moul pou l wè se a tout kè w vini. M gen dwa fè dizan m ap pase mizè. Dizan sa, moun sa yo pral, kijan yo pral viv? M pa vle wè fanmi m soufri devan m. Men brother, aprè album sa, m pran desizyon m. Yo, m fin a tout bagay. M pa nan chante jan de mizik sa yo m ap fè la. M fè mizik pou Bondye sèlman. M ap pirifye vi m, m ap batize. Afè 4, 5 fanm pa jou, 6 fanm pa jou. M kanpe sou sa, m koumanse ralanti, Bondye fè m ralanti. M priye anpil pou m kite sa, pase m santi e jènjan m te jènjan, men avèk letan lè m ap priye, m li bib, m wè se malediksyon m ap prale met sou mwen pase fè sèks a yon moun, gon pakèt echanj ki fèt, so m chwazi chanje man, ou wè sa m ap di w. Gwo bagay wap di la wi Bob. Gwo bagay wap di la pase m gen lenpresyon w se yon moun ki tèlman konn pawòl la e ou jis te chwazi inyore l, ou pat vle rantre nan liy pawòl la. Men m panse se yon bon desizyon. Mwen sa se sa se sa se bagay pèsonèl pa m li ye. Se yon bon desizyon li ye. M pa janm inyore pawòl la, m pa janm inyore Bondye. M kwè. Sof ke gen de lè m rete, m di a Bondye, ou tou pwisan. Fè yon poze kite m fè sa m jere fanmi an. Kite m fè sa m jere pitit mwen yo. Kite m fè sa m jere tèt mwen. Paske m nan yon mond kote ke tout moun ap swiv kiyès ou ye. Tout moun ap swiv kisa w ka pote. Men mwen menm m te chwazi di, yo nigga, ban m, yo Bondye, ou wè tout bagay, ou wè kè m. Ou wè m pa pou pèsòn ke pou ou. Kite m fè sa menn pou mwen si m a jere tèt mwen. Ou wè nan karyè m, si yon fwa m te asepte yon nèg touche m, ban m lanmen dous, m t ap regrèt. Si yon fwa m ta aksepte pran yon lajan ke m pa t dwe pran, m t ap regrèt. Men non vi dwat. Jodi an, si m mouri la, yon sèl peche m konnen m fè. 5, 6 fanm konn ap trip sou menm kabann, chak jou m repete l, m regrèt. M chwazi poze man. Nan moman m pa gen madanm, m pa gen mennaj, m poze. Men m konnen Bondye se yon moun pou mwen. E m pa bezwen moun sa anndan legliz, m pa bezwen l deyò. Il sifi ke Bondye ban m yon moun. Paske anndan legliz ou ka di ou jwenn yon moun epi yon demon ou jwenn anndan. Gen demon abiye anndan legliz. Yeah. Yo, m pa atann Bob Gaye pral di m tout bagay sa yo. Yè, m ap fè yon blag nan, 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 yè nan studio nou. N ap pale, gen, gen, nou gen youn nan teknisyen nou yo ki se Kenley. Li di m, pa kite entèvyou a pou m pa poze w kesyon sa. Ou pa menm tann mwen poze w li, ou gentan vini sou dosye a, ou eksplike l, e pa lapèn pou m pral poze w li ankò. E m panse tou, M pa rete kwè si se mwen ki te poze l ou t ap ban m tout eksplikasyon sa yo. Men kòm se volonte w, se ou menm ki chwazi pale, ki chwazi eksplike, ou eksplike l pi byen. Talè a Bob, e ou pale nou de pwojè ke ou genyen ta sipoze soti an jiyè a, si ou jwenn sponsor, tout, tout. Yeah. Fini, pwojè yo fini, nou pa gen, zanmi m, m pou kò m. Yeah, men se sa m pral eseye eksplike w, ou di si ou ta jwenn sponsor, si ou jwenn moun bakòp ou, e mwen menm mwen kwè, E Bondye w kwè a, ou mèt kwè ladan l, l ap voye moun sou ou tou. L ap sòti. Paske m fè Bondye yon pwomès, Bondye ap pare pou mwen. Ou wè sa m ap di w? M te mande Bondye 3 bagay nan vi m. Sa poko gen 5 an, m mande l 3 bagay. Li ban m 2 yon sèl kou. M tèlman pè, m di kèt piga m vin mouri non men. Paske Bondye pa nan rans men. Ou mande l, li ba ou, kounye a l ap tann sa w te pwomèt li a. M te di Bondye ban m toule 3 sa yo, m ba w lavi m. Li ban m 2 sou plas zanmi m. Yow! M di Bondye m nan pwisan, Bondye m nan rapid, men m on ti jan pè pou nenpòt lè Bondye pa met pye sou kou m. Men m konnen yow, li gad kè m. Bondye konn li kè l, li nan lespri tout moun. E jan m di l la, e pa moun, e pa emosyon fanm, e pa depresyon pou moun k ap di l yo. M gen prèske 2 a 3 zan depi m ap fè tweet sa yo, moun yo toujou pran l a negatif, yo toujou pran l y ap trip sou li. On bon jou, ou gen pou leve p ap gen entènèt, menm rezo w p ap jwenn. On bon jou ou gen pou leve, ou p ap jwenn moun pou al pale entèl mal. On bon jou ou gen pou leve, je tout moun ap nan syèl la, ap rele anmwe. On bon jou ou gen pou leve, syèl la ap prèske fon sèl ak tè a. Lè sa a w a konprann sa m t ap di a. W ap di, kèt, misye pa t fou. Misye te nan mond pa l. Misye te nan wout Bondye. Misye te nan rega Bondye. So, paske gen yon pakèt ti jèn kounye a, m pa bezwen rele yo timoun 2000. Jan m toujou di l, timoun 2000 lan se yon jenerasyon ke nou pa t prepare. Afòs ke granmoun yo t ap fè tenten, timoun 2000 yo vin mal parèt. E se atravè èv nou yo sòti. M p ap rele yo timoun 2000 gate. M rele yo timoun 2000, yo mal oryante yo. Paske pou mwen menm, se jenerasyon ki pi byen edike. Timoun 2000 yo, lè w kwaze yo, ni fi ni gason, y al lekòl, yo fò. Sof ke yo renmen plezi, yo renmen sèks, yo renmen dwòg. Men ki sa k fèt pou nou anpeche yo de sa? Pèsòn. Nou pa pale yo de Bondye, yo pa konn Bondye. M sonje lè m te lekòl, m te pote yon liv, yo te ba nou, nou te gen yon bagay la wi, yo te fè nou pote chak vandredi, yo fè nou pase ladan l. M pa menm kwè lekòl egzije timoun pote bagay ki. Yo te konn fè devosyon, te konn fè labib. Labib. M te gen bib, men te gen lòt liv yo te konn fè nou. M pa sonje l, epòk prepatwa 2, jiska mwayen 1 nou te gen l. E li pale de Bondye, yo fè bagay la avè nou. Ou wè sa m ap di w? Lekòl katolik yo konn fè katechèz oubyen. Alepòk e te katolik li te ye, men mwen menm m potko gen pozisyon m. Se ou paske m batize, m konfime Sent Terèz. E m fè yon pakèt bagay Sent Terèz, se la m fè tout afè m. Paske m se timoun natif natal Petyonvil. Men pandan m vin gen konesans, pou mwen menm m wè katolik lan, li lwen vizaj Bondye. M pa fè bif a pèsòn moun. Paske ou pa pale de yon moun ki byen edike, ou pa pale de relijyon avèk moun, foutbòl, epi kisa ankò? Gon pakèt lòt bagay wi ki entèdi. Paske sa yo mennen bif, yo mennen lanmò. Pou mwen menm, katolik, li konplètman diferan de pawòl Bondye. On kote ke m rive, m wè yon boul siman, yo degize, yo pentire, m pran yon balèn, m limen, m ap pale avè l. M twouve m fou nan tèt mwen. Men lè m monte sou yon montay, oubyen m parèt nan chanm mwen, m met jenou m atè, m pale a yon enèji ki la a, k ap gade m, m santi m pi real. M chwazi viv konsa pito. Bob, m panse w ap byen pase la. Depi w wè m di w w ap byen pase, w ap byen pase paske mwen m s on nèg ki yon ti jan egzijan dèfwa e m toujou ap tann le meyè de moun. E mwen kwè ke sa se youn nan pi gwo entèvyou w fè. E l fèt sou pi gwo platfòm ki genyen sou entènèt la. E talè a nou pale de defèt ou, lè ap avanse. E fò n pale de siksè tou. Ki pi gwo siksè ou fè nan mizik? Ki sa l pote pou ou lakay ou? Pi gwo siksè m jwenn yon machin. M ap di Itax mèsi, m ap di Miami Boy mèsi ki te chwazi di yow man, yo kritike misye twòp, yo imilye misye twòp nan mouda moto. Bon m ba misye yon machin. Epi depi lò, misye ban m machin nan mwen menm mwen di mwen angaje tèt mwen pou m vann Itax. Itax se konpayi ke misye genyen ki fil tax pou moun Etazini. Se nan kòb sa l te foure men li ban m pou m achte machin nan. Depi lè a mwen mwen egzije m di yow, jis lè m mouri pou m pa pale de Itax. Pi gwo siksè ou fè nan mizik se yon machin yo fè w kado? Depi prèske 23 zan. Se yon machin yo fè m kado man. So, nan lòt peyi pou talan m genyen brother. E ou konn pi gwo swè m fè man nan lavi? E jou Bondye ban m yon bagay man, met yon bagay nan men m pou m achte omwen 5 machin pou m fè kado. Pou m remèt lanati sa l te ban m. E rèv mwen menm m pa kwè m ap gentan jwi l paske jan peyi sa ap ye la man, m p ap janm fè siksè, p ap gen siksè la. De jou an jou n ap vin pi mal man, kidnaping, vòlè, moun ap tiye moun. Yo, gen moun yo kidnape la baz, fanmi, depi yè moun nan dòmi san manje. Epi demen maten w pran l. Kijan fanmi sa pral pran l? On ka pèdi man, so. Se pa yon peyi nou ka di n ap konte, nou pral gen yon fiti ki byen, ki byen òganize, non. So, sof ke se fè Bondye konfyans man, fè tèt ou konfyans epi mache nan wout ki pozitif la man. Bon, ou rive nan yon aspè ki enpòtan, m pa konn si w vle pale de li. Kisa w ta renmen di a de moun, Mwen menm m pa vle rele yo dirijan, paske lè w di dirijan, e, wi, lè w di dirijan. Nou se yon savann kote ke yo lage nou. Ou konn wè lè w gen yon pakèt timoun, manman yo mouri, papa yo mouri, se vwazinaj lè yo fè manje k ap ba yo. Epi timoun sa yo, yo fè sa yo vle. Sof ke lè yo bezwen al manje kay vwazinaj la, yo konfòme yo, met rad sou yo, yo benyen, paske vwazinaj la p ap ba yo l konsa pou l pa parèt endiferan de timoun pa l yo. So, nou se yon pakèt timoun ki lage. Tout moun ki eli, li soti kot Bondye. Se sa Bib la di. So, nèg yo tiye Jovenel, m panse yo te gen yon preparasyon ki mye. M panse yo te gen yon bagay ki pi bon ke Jovenel yo t ap fè. Nèg yo pa fè nothing. Nou still nan menm mizè an. Nèg yo still ap vann peyi an. Nèg yo still ap vann tout sa n posede. So nou toujou nan menm mizè an. So se yon fason pou m di w ke nou p ap janm gon ale mye. E pou nèg k ap kidnape moun, k ap tiye moun yo, mesye, si se desten nou, ke la volonté de Dieu soit faite, quoi. Si se volonte Bondye, ke nou kontinye kidnape moun, tiye moun. Men si se pa volonte Bondye, m swete yon lè menn, tout moun ap poze, tout moun ap bese lèzam epi y ap pran konsyans ke lè w rive la a Sendomeng, ou konn ki pi gwo pwoblèm mwen gen chak m Sendomeng? M fistre, m toujou egri. Kijan w konnen m egri vit, baz? M konn ret konsa m egri, lè m egri poukisa? M konn egri dèske mwen wè entèl sipoze fè tèl bagay li kite se entèl ki fè l. M konn egri. M rayi lè se konpa k ap triyonfe, rap kreyòl pa bagay, w ap wè m fè zen a tout moun, menm nèg ki zanmi m m ka fè zen avè l jis pou m kenbe chalè hip hop. M egri lè m Sendomeng m ap byen vire mwen m ap plonje anba pon sa, m monte anba sa, m pase sou sa. Ou konn yon kote lè w gade wè tren anba w, machin anlè w, machin anlè anlè nèt, machin anlè anlè, yo nigga nou te ka fè plis, nou te ka fè mye. Sof ke nou gen yon pakèt vòlè ki san konsyans, ki wè bèl pou pitit yo, madanm yo, pòch yo. Men mesye, menm pou yon fwa achte yon bib li l, n ap konprann tout bagay. Baz pa gon nèg k ap fè mal la k p ap peye l. Lanfè pa fèt pou lisifè sèlman. Li fèt pou tout moun ki fè pati de lame l gen an. Li fèt pou tout moun ki fè pati de moun k ap sèvi l. Li fè pati de, li pou tout moun ki chwazi fè negatif la. So mesye, kontinye kraze peyi. E nèg k ap kidnape moun, tiye moun yo, nou konnen e frè m nou ye, m ba nou respè, nou ban m anpil love. E gen anpil nèg nan vil la la, yo rele yo bandi, m rele yo. M pa rele nèg sa yo bandi, m rele yo viktim sosyete an, viktim sistèm nou an. Paske si m chita nan yon geto, m pa menm ka bwè yon kafe nan maten, ou vin avèk yon galil ou ban mwen, yon galil vann byen chè. Kisa m fè avè l? M ap tire sou moun pou m ka santi m chèf. Tout moun bezwen gran. Tout moun bezwen gran. So, lè nou vle lage peyi a, n a lage l, men m pa voye mesaj pou n fann tèt mwen. E nou fann li tou. Depi n kite 5 segond pase, m gen konesans de byen ak mal, m ap sove. Da. N ap pale la avèk yon pastè Bob. Sa se vrèman de midi a k ap pale jodi a. E ou fè yon mizik ki rele Lavi m bèl, m pa sonje. Ya. M panse se youn nan mizik ke m renmen, m renmen anpil. Ki kote enspirasyon sa soti? Pou mwen menm, enspirasyon soti kot Bondye. Paske m poko janm ekri yon mizik pou tèt mwen. Depi 23 ans. Chak m di l, anpil moun fistre, gen moun ki di non e manti. Gen moun ki konn deplase avè m, y al nan studio, y al swiv mwen. Epi lè yo rive, yo met men nan tèt yo, souke tèt y ale. M jis diferan, m jis gon vibe ke anpil moun pa gen chans genyen. M di Bondye mèsi pou sa man. So vibe sa yo man yo pa ekri. Jiskaprezan w ap wè gen de mizik, swiv mizik mwen sòti rapid, m fè videyo a rapid w ap wè tèt mwen atè sèlman. W ap wè m ap souke tèt m ap souke cheve se pawòl yo. Se pa li m pa konn li, se pa ekri m pa konn ekri. M ekri pou m vann, m ekri tèks pou m vann moun, m ekri tèks pou m fè kado tou dèfwa. Yo, lè m nan bouf mwen transande baz. Tankou depi m dèyè yon mikwo m transande, m son lòt pèsonaj. Dè ke m nan reyalite a m son lòt moun. M gon enèji ki tèlman anraje brother, m fè tout stil. M gon bagay ki pral sòti la se konpa dirèk li ye, ki rele Bo m ankò. Bon konpa, purement konpa. M pa rap ditou, m pa fè anyen. Nou pral tande diferan vwa. N ap konnen kiyès ki Bob Kayou but zanmi m, m gon pakèt bagay ke m ka fè, se Bondye ki ban m don an. E lavi m bèl, s on piti, s on patnè ki rele Ziyòmay ki sou Instagram. Misye ki toujou ap fè trip, misye toujou rele tèt li mari timoun 2000 yo, misye toujou ap trip. Epi misye di m, yo m gon vibe la, ou konnen l sanble w pa rapò a jan moun y ap imilye w nan sosyete an, jan y ap pale de w, y ap sal imaj ou menn. Misye annik voye refren an m gentan gen verse la nan tèt mwen. Zanmi m lè m di moun sa yo toujou twouve m fou. Zanmi m ou ka ban m yon tit, depi l travèse m, depi l bon, depi beat lan antre nan mwen m tou gen verse la. Si m jwenn mikwo m tou mete l. Sa fè m ap priye Bondye m gen mwayen pou m fè pou m fè studio m lakay mwen. Lè enèji an vini m degaje l pou Bondye. Zanmi m tou met vwa m voye l ba misye. Pou mwen menm e pi gwo featuring m fè nan vi m. Mizik sa rele Lavi m bèl. Ya, m panse se yon bèl mizik ki ou trè reyèl ladan l e anpil moun renmen l. Bon, n ap fini pou de bon. Kisa w ap di, non, avan, ban m mande w sa. Kilè mizik sa w di a, konpa, pirman konpa, tout moun ta anvi wè. E Bob Kayo yo konnen, yo, ou se yon reyèl rapè, ou se yon vrè rapè, ou toujou ap fè rap, e vrè rap. E kilè pwojè sa ap sòti, ou di mwens se yon sipriz l ap ye? M tèlman kè m cho, m te di m ap lage la tout videyo, men m pa gen yon dola pou m fè videyo a, brother. E. Talè. Moun k ap swiv nou yo tande sa Bob di, li gen yon mizik, e pirman konpa, li pa gon dola pou l fè videyo a. M ret kwè talè Bob, m ret kwè aprè entèvyou sa, brother, w ap jwenn kòb pou fè videyo a. Yeah, m ret kwè sa w ap jwenn kòb pou fè videyo a. Paske tout moun ta renmen wè Bob Kayou k ap fè konpa. Tout moun ta, gen moun ki pral renmen wè èske w ka fè l vre. M pral fè w tande l aprè sa epi w ap tou poze. E m ap fè nou tande l. N ap premye moun ki tande l tou aprè mwen menm. E si gen posiblite pou m fè videyo a, m ap fè l, m ap sòti la tout videyo. Men nan jou yo la, men jan m wè moun y ap pouse yon mizik mwen genyen ki sòti la, y ap lapide l. M pral fè yo wè se pa talan k gen, se pa talan k pa genyen. M te jwenn yon move maestro, m te jwenn yon move estidyo. Avèk ke mwen te travay avèk yon moun k ap chante pou la premyè fwa. E fot la pa sòti kote l. Paske de nos jours bagay yo inove. On moun ka pa menm konn chante li rantre nan yon mikwo l fè yon bagay, gon bagay ki rele Melodyne, gon pakèt plugin ki gen ou ka travay vwa moun nan ou fè l chante byen. Gen anpil nèg nou wè nan entènasyonal la la e pa bèl vwa yo gen vre, e pa konn chante yo konn chante vre. Gade yo live pou wè, venn kou y ap sòti yo pa menm konn chante. Sof ke yo nice. M te tonbe nan yon move studio, yon move maestro, epi that's it. E m kanpe dan. Ki dènye bagay Bob ap di avèk tout moun k ap swiv nou la? M di w, ou sou pi gwo platfòm ki gen sou entènèt la, sa san djòlè, sou Fernando Live e. Gon patnè ki rele. Non, m pa t kesyon pa gen lè se vre. M di w sou pi gwo platfòm ki genyen sou entènèt. Ou konnen m reyèl, m pa pral ba w manti. Paske m pa swiv bagay sa k gen rapò a mizik. M pa konnen si sa gen rapò avèk mizik. E Pou m reyèl avè w menn genlè se vre. Paske Fernando a menn, yè nenpòt 4 moun voye video ban mwen yo di m misye pale de mwen oh yo menn misye pale de ou menn son tankou moun yo pran l pou big deal Fernando pale de mwen what the fuck bon sorry yo lè m di kiyès ki Fernando moun yo di ah monchè Bob Caro mwen wè w sou entènèt menn lè m monte m tou like paj misye m di misye mèsi m ekri l m kite yon mo. M di misye mèsi, respè bay. Epi lè m al gade m wè misye ap fè bagay sosyal yo, misye reyèl. Misye sanble m. Misye sanble m. So respè pou misye man. E pou jan m wè moun yo rive sou mwen y ap di m ki jan m fè pa konnen pou mwen menm gèlè se pi gwo show, pi gwo platfòm nan gèlè vre. Non, ou bagay serye. Ki dènye mo ou t ap di Bob pou n fini pou de bon? Kisa l t ap ye? Dènye mo a m ap di tout moun, ou mèt tande yo di w lafen, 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 lafen. Tout bagay gon fen. Ou jwenn yon fanm ki dous wap poufoup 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 wap voye yon lè wap fini. Ou gon twalèt cho k kenbe w wap jwenn yon twalèt ou fèl lap fini. Tout sak bon tout sak move gon fen. Tout bagay gon fen. Tout sak te kòmanse dwe fini. Mond sa reny li fini zanmi m. Bondye te detwi lezòm pou Sodòm e Gomò. Jounen jodi a n fè plis ke Sodòm e Gomò. N al pi lwen ke Sodòm e Gomò. Ou rive nan yon nivo kote moun ap manje moun, kote moun ap fè gè a yon peyi ki pa menm ka goumen avè l pou jwèt, jis pou l montre grandè l. E m konnen tout sa k gran li sou tèt nou. E m ap di tout moun, moun ki gen konesans, ki gen yon ti klète limyè Bondye sou li, so, fè sa w dwe fè a. Tande vwa Bondye epi that's it. Mèsi tout moun. Nou te avèk Bob Kayou. M panse nou fè yon bèl entèvyou jodi a. E mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou. N ap mande w pou pataje show sa a. Paske se youn nan pi bèl entèvyou Bob Kayou fè. Kote l pa dedouble. Jodi a l pa ban nou Bob Kayou. Nou pale a demi dye. Mesye a dirèk ou te jwenn. Di Bondye mèsi. Paske yo la m t ap ba w pil vye bagay ou pa t ap renmen. E m byen kontan Bob Kayou pa la. Respè. E m panse randevou a pou yon lòt show avèk yon lòt moun ki reyèl k ap fè bagay pozitif. E n ap mande w pou sipòte Bob Kayou e tout Gran Tori an, tout gwo moun k ap swiv nou la. M panse nou gen Bob Kayou, ba l kontra, li bezwen kontra, li bezwen fè plis ke sa. Ti sponsor m papa, premye grenn sponsor m gen nan vi m ki ofisyèl pou mwen menm. M gen Paryaj Lakay ki se premye kote m siyen depi 23 zan. E ki rele m, ki fè m pa de yo menm, m chwazi siyen avè yo. So, se yon gwo bagay li ye pou mwen. Epi mwen gen Easy, Easy Minute. M gen Easy Minute ki gen pou m gen m al siyen avèk lendi, ki se direktè lan se Blanc Jeff, ki se kouzen m. Ase m rele Blanc Jean Michelet, misye rele Blanc Jeff, se kouzen m, bon kouzen m. E se misye ki fè Easy Minute lan. Easy Minute lan se yon fason pou voye minit whatever kote moun nan ye sou sòl la la, ou monte sou sit lan, ou voye, ou jere minit. So, m gen m siyen avèk yo lendi. Epi mwen gen iTax ki te fè m jwenn vye machin sa pou m woule, m di Bondye mèsi, pwoteje Miami Boy, pwoteje fanmi misye, epi toujou ba l enèji pou iTax al pi lwen, epi n ap di tout moun ke Bondye beni nou, m kontan. Mèsi tout moun, se te yon plezi avèk nou, se te mwen menm, Isaac Leo, pou pote entèvyou sa ba ou, e nou te avèk Bob Kayou, mèsi bokou, se te yon plezi. Nou salye tout moun ki t ap swiv nou e tout teknisyen nou yo, Job Louis ki pa janm pa la, e nou genyen Lens Jean Dalens Sévère ki pa janm pa la, e Kenley Jacques tou ki pa janm pa la. Mèsi bokou, se te yon plezi. A byento. Bonjou, bonswa tout moun. Alò, ou sou tout platfòm Fernando Live yo, w ap swiv yon gwo show jodi a, entèvyou avèk Bob Cairo, nou wè nou tou ansanm. Nou konnen nou menm nan Fernando Live, nou la pou n pwojte sa ki bon. E se youn nan rezon ki fè jodi a nou kay Bob Cairo, wè. Atis la pa.